Moi Jochal, nek de goch akpado, ah, doate goch, <laughs> resevo a yon evitasyon spesyal nan men sekrete a, a de pou yo chita pale. Fwese se bieneme Pastor Moise, non, chapo bapou. Non, Pastor Moise, son Pastor Grenan Munda, sou el ka fe aksyon sa. Mouchè, li pa etonè, mèm jò li pa etonè yon pakèt lot haïsyen. E, map klè an sa ma vè ou, depi divè semen map di nou sa. Komon te ka kompran. Pou esperans debakè nan radyo, se li mèm kap anonsè ki kantite chal la polis pral genye pou mène des operasyon. <laughs> nou se grantimoun. On esperans lè la polis vreman ap mène operasyon, Ap kraze gang, se li menm ki koni kopan kwa. Polisyal nan operasyon lpè touye bandi. Paske esperans pa vle. Or, jounen jodi ya, se esperans sa. Kap vin anonsen nou, la polis pralge tan materyel. E non solman sa tou, pase la polis lod pou touye tou le bandi. Ok, responsab organizasyon do amounoui. Et c'est même moun ça qui des problème ensemble avec Muscade cap éliminer bandi. Bon. Là, mes chers compatriotes, il extrêmement important pour comprendre que dès quand bandi. Gon bandi l'est il fait espérance bien. Et quand l'autre équipe l'est au tomber, ça c'est moun ça c'est petit garçon yo, Vo e yo nan nip pou yo al sonde miskade, miskade pase sou fiyal yo, sa fel mal. Mon chè, gon imaj ki pataje sou rezo sosyal yo. E akòz imaj sa, fe anpil sitwaye Haitien ap pose kesyon pou mande, eske ramo apre isi nan kesyon elimine gang sou tout fom nan peyi d'Haiti, jan ke li te fe promes sa. Ramo menan kou ansanm avek piye espirans. Padan ke espirans gen problem ansanm avek muskane kap touye bandi. Mèdan matmoazèl zè mèsyè, ou rappele ou ou policye kirele laza? Polisye sa, ki se yon nan responsab sinapowa. Nan epok, ramo te premier chef la polis la, lè choufnel Moïse te prezida, li mèm se te neg ki te close ansem avèk Ramo anpil, e rapple ou, lè ke operasyon 12 mas la te pase mal, se misia ki te monte nan radyo ki tap eksplike ki kalite komplon, ki es ki te sou douan, ki es ki tap kondone, etc., malgre gang yo te rache 5 polisye, yo te prancha, ou te wè ki komportman esperans te genye. E komportman te genye, l tap di, e, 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 remèd materyali yo, remèd kapolisa. Me l pa ale fon, non? Fason kon, fason kon kinbe barbekyou, Li kon ap dechèp yel. E rappele ou mèm espèren sa, te montè nan Nasyon Zuni. Passe Etat Zuni. Pou pote plète kont barbekyou. Le ou te pose l kèsyon, eske se selman barbekyou ki gang nan peyi da iti? Li te difisil pou repon. E rappele ou mèm chèr kompatriot, kon fiyolo, zè, eskombrit ki te genyen ant barbekyou e espèren sa. Rappele ou mè chèr kompatriot, gen gang ti la pli mpa kwa espèran jame kon rapò sou li. E ekchef polis la, Leon Charles explike sa. Porsè ke li toujou vin kotel pou l'dil pou ki so pa arete barbekyou, men l'pacham dil arete ni izo, ni ti la pli. Barbekyou. Sa se gren pa espèran se la. Sa, se grin li bezon manje pou tout bon wapak e vout pa bwa. E, lot gang yo, sa yo, yo se proteje espirans nou kles ou sa. Yo pa bezon mette li net nan genou pou nou we, ni tou yo pa bezon alboui, tou a fey, e koman chadek ansama vek ti siwo, miel, et cetera, pou ke yo kapab souleve memwa nou pou nou kompran. Sa li klen devanje tout pepe haisyen yo. Babekyou, pral gang, mè chèr kompatriyot, raple ou koman bagay la te komanse, se ton kesyon operasyon la polis nan gran ravin. Rapo pral soti, organizasyon do amoun di, se touye otal touye pep, bagay la komanse kon sa. Masak la salin, pase monte, masak sou masak, etc., e babek yu eksplike, ou ni Timote viv a it si, te vini kotel, pinyen, te vini kotel pou di, moun chè, degajo pou batay ansan mak nou, kont Jovenel Moïse, nan kesyon oposisyon wan. E si ou arive fe sa, esperans, e si ou arive fe sa, Ki gen pa piye Haiti nanmel, ki gen douwa la vi aklamon sou chak gren sitwayen Haitie, ap kapab djou ale pa pe chankon la blanchi ou, la pretire dosye sa sou do. Ebyen me chèr kompatriot, misyon an sete ki sa, sete elimine Mario Lenjil, paske madame sa te fouye zo nan kalaloul tale jisko bou ansama vek piye Esperance. Nan kesyon chek, 1.500.000 gourd beye mpad la pe pa isye. Beye ke apre sa, ou pral jen de responsab ki pral zou wii, Esperance te bine depanse kob la li fe mwa en 9.99. Rable yo. Me chè akou patriyot, mem neg oposisyon sa yo, Esperance te fe pati de yo. Te pote Galil. Galil. E mèm pote 80.000 dola, se babek yu k tap esplike. Li bay nou ki yas ki te pote yo pou ke le jovenel Moïse Abdesan Ponrouj pou pete bal pou fe prezident kouri. Nou rappele nou tout dosi sa yo. E mèm babek yu sa akampel deklare geye jounalis asad vol si mba ditounon nan chimo. Babekyou eksplike ke misye venni zame la polis nasyonal. Hmm. Le koze son boko. E meche akopatriyot, depi nan epak Jovenel Moïse, pou jiska jounen jodi ya, genyon glen bandi, esperans fikse. Green body sa se elimine barbekyou paske le ou te kon ap batay ou te polisye ou te kon ap elimine bandi e pou vin jwen ou organizasyon do a moun fe rapos ou Haiti si, tak ou al etranje ou te polisye ou ta zam legal ou ta bayi servise me pou proteje ten tou pa ge ou te pa brase nan gang bou rentre. E, denye mam tap explike ou ki sa esperans ap cheche fe ? pou kapap detounè komise Jean-Ernest Muscade. E nte mèm alè pi louè pou nou di, Muscade, pou kant si te neg ligè an fas li, pou kant si te bandi li metate, pou pi a esperans, ebyè son neg, jiska skè la prantre batè, li suppose chef pe pa isye nou kè lè sou sa. Mèdam matmozèl zè mèsyò nan peyi d'Haïti, So kestyon de ki eski deye ou, so kestyon de ki kantite la jan ou genye, apre sa ou met touye kantite moun ou vle ou ap stil toujou ete bon moun pou seri de moun nan la sosyete kle. Se male re, se moun ki pa genye grob ou a fe deye ban nan yo, de se peji son ti rapor akize etc., Ou bien tout, ils met mettent dans la rue et quittent là Mais c'est you une know, série de gros taureaux. nègres qui financent les gangs. Politiciens qui ont donné gangs, mais ce n'est pas qu'on est ou pas qu'on est. 5 dans Kidnapping, 5 dans Fantôme 609. Journalistes. À poids bouche, ils ont quitté. Quand peut Ils ont des armes, ils ont des balles, ils ont de l'argent. Ils sont prêts pour distribuer dans diverses bases. gangs pour pays. kom etadone nou rappele nou, se tout estitisyon ansam, se tout kouche sosyal, ki te mette ansam pep haisyen, pou te arrive ansam avek asasina Jovenel Moïse. Nou kles ou sa. Fratise, se bieneme, nan kesyon masak la saline, rappele ou, le bagay la fèk pase, genye gang bout janjan ki te prebal nan kou. Esperans dimisye son sitwayen, tout citoyen merite sante, pa gen problem. Men, imediatman prison fin krasen, bout jan jan sa aktuelman la, li nan je, kam, e, e pa menm jenef ankon, li nan vive ansan, paske tout fon sel, e bien, rapok pral resoti ou pral we bout jan jan, bel e bien implike nan masak la saline. Etandis ke oparavan, pata, li pat la denon kon pou ki sa, le sal tap travay pou oposisyon an. tout ne sou kesyon foto, ha? Mèdam matmoazèl zè mèsyè, an pi li sitwaye, ap pose kesyon pou di, gade nou komplon nou pran. Sa ti piè pe di la, koman l fè kon sa ansèm avèk chèf polis, sè kwa l istwa? Sa bagay sa ye, ki le ha iti ap soti nan sityasyon difisil sa? Mèm mèm vin la pou m ouvri zyo son dosye. Paske, Nou pa ka kite rambo konsan? Nan. Kesyon rezout problem esekirite al pa ka fet ademi. Kesyon detuy gang nan, li pa ka fet ademi. Tade mbiye sa mbra li eksplikou la la. Aktuellement, gon operasyon kap mene, nou tout au courant, la polis fe annons, pot pa ou la polis tan zan tan, pot eti detay pou nou, pase men an tet nou, gate tet nou, etsetera, di nou karmate, se tre bie, pa ge problem. Me, frese sa so bien eme, Operasyon sa kap fèt nan soli Nobelè ansèm avèk Badelma. La polis nasyonal gon gren misyon. Tade mbiye. E pabliye. Se esperans ki jere le gang nan peyida iti. Nou tout kon sa. Nman yon bay tèt nou manti. Gon gren bandi nan peyida iti. Tade mbiye ouvri zorey yo. Ou. Gon gren bandi nan peyida iti. Page ou tpabwa. Pa ge chapè pou li mèm, pa ge fè rabè, pa ge kèsyon arete mèt nan prizon pose kèsyon, pa ge bagay kon sa. Si lot yo yo agade koman, yo kapab, eh, jere yo, fè yo pale, kèsyon amnisti wè, genye kap tire piè, poki pou, nan prive nan ka fousa pi devan. Mè kon gren bandi nan peyi da iti si krele, chimichèrize alias barbecue, tombe misi ap tombe, et tout kondisyon reini, pa di mbat dou sa. Et de pour avez un qui est tombé. Question ce opération vous l'opération fait 24 sur 24 dans le pays d'Haïti, comment vous réfléchissez à ça Et pas qu'il me connaisse Abdullah. Parce que ce qu'il fait là, mes chers compatriotes, ou qu'il une espérance qui est clé. Et de pour espérance, gen contrôle, ou opération de la police, ou même comment c'est, dit qu'elle la compliquée. De pou wè relasyon ti jan sere sere ant chef la polis, e esperans ou mè di bon diye papa nou me le. Kle. Relasyon esperans ansama vek Fransel B pou ki rezilta. Palavem. Pendan ke lte la, eske ou te wè li soti fason lte kon ap soti, pendant jovnel Moïse te prezida et te kon lot chef polis. Depuis qu'elle d'elle pas fait souffre, depuis qu'elle de pa d'elle pas parler, ça c'est mon pal. C'est comme ça qu'elle fonctionne. Immédiatement, elle pas contrôle de ça. Nous, mes chers compatriotes, ou à pu, les radio, les gens, les gens, les gens, la la les toute les qui les capable les Et les gens, les gens, les gens, les gens, les derrière les gens, parce qu'elle les gens, les gens, pas l ap cheche elimine l el pou ke li kapap mette moun pal. E, nou kle ansan ma avou, letre evokasyon an, li fet deja ge sou sou li li siye, men kou nyase sou ti lak di visil la. Ka kan lo se ki l ap gada wou, l ap gada mba, l ap di ket eske pou asa, map kapap reziste an bal. Li di visil pe pa isye. Bo gren mba di, pa ge wout pa wou a. L ap tombe. Grin ban di sa. Paske fokus la se deyen liye. Panantan bon sa a freze se bieneme. Sou route nasyonal numero 8. Aktuelman la. Geng 400 marozo. Monton miray. Oh. Yo koupe route la. Yo fon miray me chèr kompati. Te bati miray piti non. Sou route nasyonal la. Et adi urjans dekrete wè. Oui. Pendan ke yo koupe wout la nan espasa, sa ve di, yo separe gantye ansama vek res vil nan arondisman kwa de bouke ya. Epi koun ya la, moun fò pariz nye an le, bon, yo men moun kle ansama avou, yo kapab rive sou fontia, yo achton bagay, me, espasa, parce qu'aucune autorité qui capable de contrôler elle, c'est les gangs, population en guerre, c'est eux même qui a fait résistance pour Contio pour jusqu'à ce qu'elle tombe en l'air en sud-est. Ça c'est eux. Même situation ça répété sur route nationale numéro 1 hein, et actuellement là, Mont saint eux même y ont trouvé un ami mi-temps. Parce que en naïf go ou Gonayeuve, ou de concourade sans race. Piwo Ou geye Jeff Kanar. Kabare m kapap di li preske an ba kontrol yo. Se denye man la yo vwe polis nan site drapo wa. Donk, padan la polis rive ya ge ti rezistans kap fet. Men se mak li menm li nan mi tan. Plato sentral tou lan le, li la ge sou bo sen domen. Pase ke, prese se bien eme, an ba mon kabrit ou palje non pospeyaj. Ou patoprens nou tout konen situasyon an. Mwanda la polis apopere nan sol inou et setera. Epi kounya la ou ge gang yo menm ki pi baki gen pospeyaj. Yon pa deranje lòd. Kite la polis fè dravali, se tre tre bi. E mwen menm apre responsabilitèm an takè sitwayen haisyen pou mdi. Premier defi fòs multinasyonal mè te ansama vek chef polis Normil Rameau. pase pran la me da Iti, yo gon gren defi pou yo leve. Defi sa, se le mweke, pou tout bon mesi yo arive pran kontrol tout route nasyonal numero 1 pou rive route nasyonal numero 8. E rale kreyon make samdou la. Depou e gang babek yo fin mouri nan peyi da Iti. Lap difisil pou tan de kesyon operasyon pran l fèt. nan vilaj, nan baz lan monsanjou, nan baz kanara. Pabliye pe paisyen, an pil nan gang sayo ki kreye, se nan peryode peyi lok, se peryode ekip esperos, tap di rete deye barikad se la vni. Se te mouman yo tap ma chevi de zam ak bal, e pabliye, si eleksyon pral fèt, pa gen gang, di man ki es yo pral fel? <laughs> si eleks yo pral fel, pa gen gang, bon ek yo pa goken plan, yo pa fanyen pou pepla, ki es ki pral fel yo konfians, vote yo, fok gen gang. Me chèr kompatriot, depou wè yo film, vide babè ki yo atèpou, e, eh, ou metan, njou metan, D'ailleurs, est clair pour comprendre, l'organisation droit dans le pays d'Haïti qui sont a une série de gangs, ne sont pas jamais sorti de rapport sur eux. Combien de rapports espérant sorti sur iso Combien de sorties sur Tilapli? Combien de sorties sur Mano il est toujours plus focus sur le chef de gang, barbecue National, l'international, ils li ne vont pas consommer toutes leurs gangs en bas, en bas. C'est clair pour Et immédiatement, barbecue finit de tomber après a changé de phase. pral geti negosyasyon kap fet. Mem jayote kon fè sa depon bel boutan, konseri de gang yo pral fè poze. Poze. E pabliye, nan tout gang yo mè chèr kompatriyot, nou tout kon sa, dimansyon babè kyou genye, lot yo yo pa genyen. E kesyon babè kyou anou kle, kon bel pati politik la dan. Son jè m di ou sa, pandan wè operasyon ap fèt nan zon za, bandi yo baye problem, yo ap keyine glagate, bat bravo pou la polis, bel maryaj avanse. Me, kenbe fem wè pe pa isyen? Kenbe fem, pase ke, mem moun sa yo kap dou maryaj, maryaj la, kou yo finjwen sa yo bezwen, yo kak raze maryaj la nan moun wè? Pa di mou pat palo, se pa bouj kabrit mwen gen, men mwen, men mwen konen le politisyen koman yo fonksyonè, M konen ki yas ki pya esperans. Premye gan ki supose tombe nan peyda iti, li rele jimicharize barbecue apre djousa anko. Kle, pa gen wout pa boa. Me kounya la, le barbecue fin tombe, koman nou pral pran Izo? Koman nou pral pran Tilapli? Haan, sa, se kek kesyon supose make an kote, pa di mbat palo. Aske m kon sa kap pase ya. M vle pou la polis men e operasyon. Fok gen sekurite. Men bagay la pa ka fet on sel bo. Ou pa ka vle. Se gen sel man ou gen problem personel an se mak li. Fason te koman savel. Sa sal te sakote di fe pou oul pat fe. Le pi pou jostome. Le pi pou tout lot yore te. Si gen operasyon kap fet. Se tout gen ki pou mouri. Je ke n toujou di l pa borisit. Pendant que l'opération a fait, Barbecue est tombé. Depuis ces nègres qui ont financé Barbecue, a tombé tout Depuis ces journalistes, depuis ces politiciens qui ont Barbecue Zam, qui ont Barbecue Bal, qui ont volé Zam la police, vennent nous supposer chimer ensemble avec lui. Étendez bien. Si se pa sak fet, si na brezout problem nan a mwatiye, si se koze politik, touye sa epi, kite ti pati pam nan lak ap regle, krim pa chom sispan nan peyi da iti. E se paske mwen, mwen vle krim sispan nan peyi sa ki fem djou, nou pa ka rezout problem e sekirite a, pardon, a mwatiye. On sel gang pa ka mwri, se pou tout mwri. Gang ki nan sekteb rive, gang ki nan klas politik, rive sou gang a sapat la. Si goun noum ki se responsab do a moun mou die papa, nou l siten nan koripsyon, la Republik Dominiken sanksyonel nan gang, rapple ou esperans sanksyonel. E pi mwen, jounen jodi ya, moun yo sanksyonel nan gang, yo menan kou ansama vek chef polis, <laughs> e pi la polis ap fe ki sa ? La batay pou ke li kapab mette sekurite, rekupere le teritwa perdi. Pasa menan jo, pepe Haitien, fok nou dire a mo, e, eh, e, eh. nap suivou depre, nou pap prengol a men. Nou kles ou sa. Gon kesyon de 11 fami kab, bay zam kab, bay bal nan peyi da Haiti, fok nou yo site. Sinon, pepe Haitien, kon bou ki sa mdi sa, se paske mwen, moun pa vle pou ke goun lot jenerasyon ki gaspye nan peyi da iti. Moun pa vle pou ti piti, nef dizan kap monte yo la, deme maten, le yo geyen, kez, ve lanen, se yo menm anko wek avek zam, kap flanen nan tout kwen nan la republik, nap mande intervensyon militer anko, pou touye yo, fa nou elimine, Ekip haisyen kap kale mouve ti haisyen sa yo. Kle. Ekip politisyen kap kale mouve haisyen sa yo, fon touye yo tou. Se pa ka sel operasyon pou touye le gang a sapat, e poutan tout gang a kravat rete nan chan motel yo, yo ap fris, yo ap ton ki le pouti bandi payo a tombe, apre sa pou yo pren la ri, nol pa ka fet kon sa. Ou mèm ki nan geto a, ou mèm ki nan katiye populè a, fò dik e-e, bagay la pa kase ka kon sa. Paske wè ti piti ou geye, sak ge ta finantre nan gang nan lga te fòk yo tou yel, se tre bie. Men ti gason geye, sak ge 5 an, sak ge 10 an wè kapjwe nan 10 jounen jodi a, wèp kebe mel. Pou travese dlo, wèp proteje l pou l pa pran katouj pa de wèp menen l ekol la. Si ou pa fon sakrifis pou di, gang ki nan katiye populer, ti jen ou te gade kap leve, jounen jodi a ki gang nan, neg, politisye, om da fe ki bali zam nan, ki transforme el konsa paske el pakarange anko, sou men ou pa fon sakrifis pou tou pa se pren oligak sa a. pou tou pa se pren politisyen sa, pou di, e, eh, e, eh, mi siye pa prale pou kol la prale anseman vek tout endistri, tout faktori, tout bos, kap fabrike gang nan katiye popilya, ou mètre te suiv. Apre 5 an, apre 6 an, apre 10 an, si petit garson gen yon, se li mèm ki prale remplase chef gang ki nan katiye popilya. An pil moun di kon sa, gang a zami yo fe plus krim, ke politisyen yo. Pa ge yon ki fe plis krim pase lo, tou de se kriminel. Paske men chèr kompatriot, gang nan ra le zam nan, li touye, li fini. Me, politisyen yan ki rete la, imagino yon seri de moun ki gen 60 an, ki gen 70 an, epi koun ya la pou yon seri de moun ki gen 20 an, ki gen 15 an se yon blok kon pe inan men nou, ka, ne peut pas ici caler chez nous. On série des pasteurs, Babio Blanche, il y 75, il en 80. Et puis, gang empêché aussi qu'il est, faut nous rappeler, nous pasteur ça yon. Pendant que Jovenel Moïse était là, qui te dit gang, aurait, rejoint nous pour nous razer pays. Je n'ai jamais dit à faire que nous conscient que c'est le résultat, barricade la barricade pousse nous ça. Et mais depuis ce nègre qui te barricade, Fè politik pa vle di, wap mette gang tout kote pou pyeje lot la. Fak ou kompran, le lot la pala anko, se ouk pral remplase. E gouni vo teget an gate jen nan, ou teget an furel nan kidnapin l'ajan fasil, pa ganyen kap ka restorel anko. Paske jounen jodi ya gang yo monetize wout yo. Chak moun kap pase wap baye l'ajan. E me fak ou kompran, le gang yo kap yo di, yo menm se plan yo genye. Ki eske a yi pren yo? Se de policye. Se de politisyen ki fe kou dwet, ki ti pren a goch, pren a dwet, pren devan, pren devan, epi yo pote l bay gang nan kenbe. Ne gyote dou eske batay merite pikliz, yo tap met pikliz. Ame e fwa nou kompren, si bouch nou ka chojounen jodi ya, si pi man ka red nan kon nou, epi se moun sa wakit ap mette. Se moun sa wakit ap asezone choua pou nou freze se. Nou fina sasine jovenel, jounen jodi a ki eskap dirije, se nou, ebyen, sak ap pase la, sak gen la, se pa li klevon maten kre tet li, se nou menm ki meten, pase sap fe de zon a goch, sap fe de zon a doat, e pi, levi nou foun sel jounen jodi a na kon nou, ebyen nou pa ka fe kowe pe pra yisi, pa pre nan oken solisyon plastik, pa pre nan soulajman, Tade mbyen sa map di nou an, paske a chak fwa yo ba nou ti soulajman, problem nan pa jom rezoud pi devan, bagay la vin pi komplike nan deyè nou toujou. Set kesyon mene operasyon selman, nan bas gangyo epi kite le zoligak, kite le politisyen kap finanse gangyo, se la ve mesi ate. Deme mate menm politisyen sa, nan eleksyon l bralme te gangni pou l genye, li vin rechef ankon. il faut quand cité l'agent de pays après ça on va chercher une force multinationale pour venir faire semblant encore et pour même toujours mourir, la situation là vous pas jamais améliorer a toujours à déchaper ou pas accès ensemble avec électricité ou pas de l'eau on mal vivre on courir pour gang tout côté et puis au même là 60 ans 40 ans 70 ans sans l'année a toujours dans politique a une belle carrière mais Sa karye yo a itil pe yam pa konen, li selman itil yo menm ansam avek fami yo. Ebi, mouman, me chèr kompatriot, se mouman pou pa fe konve. Pad kesyon operasyon ap mene, yon sel bandi ap tombe. Bandi sa ap ya esperans pavle, wèl ap mouri. Ebi, pou tout lot yo rete, kale jenou. Dira mou kon sa, nou se grant si moun. E mèdam matmazèl, zè mèsyo rap, pò depi ki le otakman defros multinasyonan, raison qu'il faut tout tansa, e le temps ça c'est grâce ensemble avec réseaux sociaux clair c'est grâce ensemble avec nous-mêmes montrer montré population qui ça n'aigio fait et depuis qui l'aigio fait genre de action si notre passion de conduire opération tout tou bandi et puis nous faisons bandi par nous y cachons côté après ça pour encore que nous besoin e et mais cette fois-ci peuple haïtien faut que nous que gang n'avons pas qu'à résoudre à moitié gang non seulement ça qu'Atena l'a ria n'a pas éliminé, les gens qui ont distribué à qui c'est des politiciens, n'ont tout Et mettre businessio business, qui peuvent pa les pays d'Haïti stable, qui peuvent vle sécurité, qui vle les pas l'électricité, qui vle les bon le bonjour à l'hôpital, qui peuvent les le crédit pour ces qui ne veulent pas les banques agricoles, qui ne les pas fête normale pour nous continuer à mourir. ki se premier klas gang nan mè chè ou kompatriot, fòk nou fè ou komprenn ke papye te peyi d'Haïti se pa nan mè ou liye, nou se haïsien tou, nou ge doa pou nou vive nan peyi nou. Mè si nou rete nap gade yo, yo ap fè sa yo vle, yo ap ban nou sa yo vle tou. Fòk nou gade ramo nan jèpoun dil, pa panse, yo ap fin selman elimine barbe kyou, ki te tout lot yo la jan esperans vle la, li pap ka fèt kon sa. Se tout gang ki pou mouri, nan politicien ont sanctionné, c'est pour yon mourir yo. yo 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 tout. Nous ne ka pas appeler, nous mettons l'autre côté, nous ne pouvons pas prendre une vie de kio-lin sous yon. Non, yon fait mal, yon a gaspillé des générations. Les oligarques corrompus, kap financer les gangs, kap financer les politiciens, qui toujours en l'État l'Etat qui vie contre K'ap qui déchappe l'état, qui est se grand entrepreneur. Et puis, moun qui comme client, c'est l'état, pas de bêtises comme ça. imediatman ou prezidant vinil di, e, eh, e, eh, mesye, nou voletrop, fok anpe, fok populasyon anje nou bagay. Yo touye prezidant, fok nou di, nou pape di yon gren aisyen konsekant, ki vle pou peyi a chanje, ki gen vizyon, ki gen volonté pou amelyore kondisyon sakpi malyo. Me, pou sa fèt, se nou mem ki pou manifesté volonté nou, pou nou di, fok gen sekurite pou tout bon. Pa pren nan ti -si komprimea, pa pren nan tetracykline pou kanser, Mkone yo ap vin ansanm avek yon ti krem soulajman, bim yo fin vi de barbeky wate. Me fok one, pij la poko sou ti. Depi se neg ki te fe alios ansanm avek barbeky, politisyen ki tap finansel, jounalist ki tap finansel, sa ki tap vole, zam la polis bali. Fok nou kapedan pou nou di en en, moun sayo tou, fok nou tra son egzapsuyo dan la sosyete me chèr komatriot. Chaïs so sous tête, li tombe sous épaules. n'a pas avancé ensemble avec information Yo. Mesdames, mademoiselles et messieurs, chapeau bas pour Pasteur Moïse. Non, même mets chapeau bas devant Pasteur Moïse. Pasteur Moïse ou Pasteur Gagnamouda. Sous Pasteur Moïse qui a fait action comme ça. Devant quand il s'est monté, j'ai jaki ja J'ai tout, ki tout tout, mais on a Moïse. Mais, il y canal. Il y a un petit canal, belle baguette. Mais au moins, avant ça, il y a eu là, C'est comme si on peut faire manger. E pou pou kou chom lave vese ou. Owi, e, e kon sa m kompren bagay. Nan la kou la kay, an chodzi an getan soudi fe. Se tchwe tchwe tchwe, epi sap fri, wap koule po, wap retire glop wap wale fri po. Epi vese ou pou kou lave. Non, avon mette chodzi an soudi fe, fwo asyre ou tout vese ou getan lave. Ki etasyon? Fwenya la, padè wap fri po, sa ka rive...

Mwen well, a gen do a resevan kinepon E zan mi sa se bo bli Je selo etan jakit Jakit o o oh, mwen cheri doudou Te kal agon de, de kamyon ramble Pasè kwen mwen chak jougen bagay ki pase la Ki rentre Ki rentre la kalyou Pasè gen konstruksyon kap fèt Chok nan bagay sa Alors eh, Pastè Moïse eh, Mwen piye sou sol la Pol kap ap fè nou viv Travay ki lap fè Gravay non la fe, e nan ferye Maten la, donk, le zil prezan Maten, toutan pou kou fin feba Gay sa ou, li gen dwa ale Aswete 8e men Men jodia Fok li aranje wout Ki trouvil an dan non ferye Wout ki pa bon yo, vive, e paste Moris Deside aranje yo, jodia la E nap for viv Koman sa e E zami etenote pe pardou An kapika, an kapika. Ok, an kapika. Kote paste Moise ap. Fe yon bel travay la nan ferye. Don, wèl. O dan mi lan, dan mi lan. Kote paste Moise? Wèl, wèl. Kote man wak e la, e matin la. O dan me sve. Kote paste Moise?

Se pa posib, nou se moun. Si nou se moun, kon ki atis ki pase la. Tout atis ki pase la, an ni pase. Chakito se wout li pase. Men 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 men, men Chakito siti wite. Kontel ye la, apelike naple vedef ki sa yodia. Eke la, apel mi di, kompensasyon aspat la kye. E sa se pou lezou, nou kompensasyon le kler. Alek, alek. Men, men, paste, paste, vou mwen mwen kanalize sa skapap pose etou. Mwen mwen kanalize de wwa. On a canalisé deux bords bien fonds pour pouvoir tomber dans Gustave bas, et puis on a plein ça dans hauteur en blé qui est plus que Ça C'est seulement dans tout ça la présence ou dans tout bout de ça Dans le de la Eske la se wout feyi san? Sa se wout feyi san, d'ayon se wout sa ki mene. Non seman la kanal la, sin bal wan amet. Sin sa ki mene, sin bal ferye, sin bal foli de atin. Ok. Si moun yok pa kapase pya l'ekon, e sa reton tout blou an permanans ki la. En genran li pa posib. E ke je diyan nou di ke an KPK, an bon KPK. Visprez la vin nou? Apo rete der? Ki wou la vin fin nou? Se kanal kapel, de baskul, Nous-mêmes, euh, nous avons fait le gaz là d'ailleurs, après la foule parce qu'on a mal fouillé. Dè dè bò, pou ke nou emblèyèl Parse ke, i pa posib, pou ke la Pou mòtou fwa wap chadirè, pou machin ap chadirè la Parse ke devan la gontrou, nèpote machin ki patrou Par konè se tombe li Fè ke jenè yal, si nou pa fèl, pa gen moun kap fèl pou nou Plus ke otoritek nan zon nou, nou pa fèl Nou konè lè nou fin fèl Nou konè lè ou fin fèl Mè yon mè te jouè, nou la pou nou fè sakibye Mè pa se mò yiz Ou pa pèl ou fin fè travèl sa Pou ou pa de plis, plis de ou Yon mè Ne nou lason pa de, la de fer le bien Nou rekolteron otan kon venad Bibla mm -hmm. di se bien pou nou kontine fe Mem si yap pale, nap kontine fe bien Yap travay, mm -hmm. nap fe bien Dabor, nou se KPK Adè nou nou pa di KPK An tem de ke potel nan ekritur Pou nou pa fe aksyon Chak kote ke nou we komite kanal la mm -hmm. desen Son bagay ke nou vin fe reyelman Gen moun ki ap pale de KPK Ki pa reme KPK Ki ouais, pa trabay pou KPK Ni nou se le moteur du KPK Et tout le moun le se Est-ce qu <tout> est qu est oui, est non est que ou sa li menen apon Non salmen menen apon 3 play-in Men li menen tou rive sou kanal wada Et se li menen lor fe sa ka le ferie Ka le koliate Mwen mwen ke nou pala Vise prezident Vise prezident Vise prezident Vise prezident sa ye, jodi anou, kou bon, pil poublem. Normalman, se yon kote ki, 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 pou se ke poublem nan depase. Pou se ke tout moun ta pase alebe tout, se yon koute liye seksyon kominal la. Liye patou, ato betou, me ya tout son koni kou. Sa vej jan sa, jodi anou, Si nou la, direktyouman, se yon espas normalman ki kritik anpim, pou se ke pou wè, ti moun bakal l'ekol, moun bakal lè, mwen mèm se la ma vil. Se la ma vil, sa vè dyon sa, tout moun di de moto oblige ou pa lavel, pou se ke depwa pou fè sa, se jounen jodi ya, normalman komite kanal la, sa ma vek, e baye. E direktman pou permèt ke nou mèm nou pote rezil dan sa Sa vè di si sa fèt, li pa fèt pou yon moun Li fèt pou tout moun benefise wout la passe wout E apatien de tout moun Tout moun net benefise de yon wout ki fèt E direktman le gen ti moun Kapsoti poni goun, latas, parades E meran, ke swa nan nou ki la Kom jounalist, se si nou pa byen konen Konten pou nou paten, nap chavire Ante dan bi yo, sa vejo, sa se sta Intervensyon sa yo Se yo, normalman Se misyon sa an nou genyen Se pote, e, ki difícil yo Poun fè des intervensyon Nan plèn Maribarou Poun pwèmèk ke e, Moun nan plèn nan, sa til fè De travay, jaspoura patou Dan le moun, pote soutyen yo E kolaborasyon yo pou te vini nan ple de Maribarou. Se sa, jounen joudia nou felicite e Pastor Gregory ki mete pel sa la disposisyon ki yon nan, yon nan sa kapre yi permette ke glosaha e pase. Misyon nou se sa, se gade problem yo, jan yoye, epi pou nou interveni ansanman vek popilasyon. Sa se deman popilasyon ki ti kanal, vin pote yo se kou nan kesyon klo sa kishita la. Sa vle di pita, e napre intervenyo ap wè, yap gratè, yap fuyè, tel la dejan la, yap, yap renmite gaz hmm. iske, iske zonle, autorite, la dan, sa vle di kou mè. Piske osè yon nan moun ke levè nan zon lan, eske n'bajem gen yon dèz otorite, pa yon ki zap magistra, senatè, gye debite lan, katè sa mè? Bon, gen senatè, gen debite. pou pon sa ki fet pwemye pou nou basya se, se debite ki te la l'ekok, bon diye pwen, se li ki te fel, e wout pou ale te komanse, pou li goy te gen yi defen pon, maleresman, bon diye pwen, gen magistra e, ki la, jiska prezan, pwoske e, o nivou senaro, o nivou e, palmante yo nou konen, istwa gen pa genyen, moun zaro simplement gen yon siye ki te la, E tout mounzaro, e nan kesyon wout, nou pa penalize yo, pwosè ke sa revyen de doas se magistra kazek, se mounzaro sa revyen plus de doas nan kesyon wout, nou pa penalize palmate yo pwosè ke li pa nan atribisyon yo, simplement, yo menm yo te kap. Men men, men la gidloan, li la bovoun nou nan wout la? Non, il la bovoun. Ou wak ap ase, ou wak ap ase la. Depou lor bovou, feyi, ou wak alemen. Moun moun, ki eske la gidloan nan wout la? Jak souk la. Jakito, se Pré di ki vle yi pa yon fwevou, yi pa yon fwevou, nye patou. Ou mati mou yi. Men yon fwevou, ou fwevou. La de ou ka tombe la dan, si yon nan an tou pa ka pati la. La la blabi. Jakito yi. Kade mi se jakito. Me se mi pou jan jakito gebel lirik. Mbako, mbako me se mi. Non. Pou jan jakito. Predi. Predi. Predi.

Om l pair m wine ... l fi l nou maar se kwa i lala Rak �. Jan m ap m mwen televise v territorial proud tra Carbon Fiber alsen lkou y цèv. Chaz m ki pul m ou tèv. las e m se ap ouvert ku l m gran mystical warm? M ! Tug tido latin lchèkstr anman m vilalene zv replied kibè lak e chaykè do chòp!

Seye nou kwa ke jodia nap gade nan ki dimensyon ke nou karive avek li, se mbati nou jodia nap kontinite de cheve, men jodia nap rete travay jusqu'a 6 yo 7 yo di swa pou mwete l nou oteur, paseke l ekol tal nou kouti nou la mbeze kote, yo pasekou. Mwen tout wè avek jeno, an jeneral de sa, baka, yete la, d'ayor, y empèche mèm ke motot waw yo, majine yo soti avek diwi, ki fèt nan plè mèm wè alavek. Mwen, se yo kontinite de... E avay ke nou komanse fèd depi nè pot wap lè, fèd 3 pot, e akorpe lisa, e ou pal gade poum Gustave Latou, krasè, nigo bakè trou la don, e ke nap aranje trou yo, nou pal kompleke semen la, pou nou monte poum pi ou, pou ke nou kapabik wap wap fèd. E passemou jesdou konè yon Haiti, nou konjou ki pe problem yo, pou lè gè leksyon pou nou mèm, pou nou pa chwazi, e pale de yo, eske jodi ari pou lòt kalkil ou bay, e lèk gen aktivist politik yo? Bon, a jenè yon ke mwen mouti yo deja ki On n'a pas besoin de sénateur ni député de, de pour son bagage au pays. Exactement. En bon nous avons des ensemble pour faire de grandes choses. Et c'est ça, ça le canal a symbolisé, le canal d'unité, le mm. canal d'union. Et nous que le canal là nous lançons ce canal là. C'est à pied, on oui. prend la rive on la pour passer dans chaque magasin pour nous dire que nous on Et là, nous que Dominique, on de lauros, pas de l'argent, nous une fois comme le on nous nous que nous là, mourir là. Yè moun ki pat kon prisan de lanse, trahi la, mori la. Trahi la, mori la, se baske nou konen ke Dominique Le Tere de Nec, ki anou ofri la jav, ki dev le pran la jav. Fè ke an genel, nou men, a chak fwa kon problem ki pose, nou soti pou nou vin, in fwa fwa kon ke rozoud problem. E nou di, nou pa vin rozoud problem la konm kandida, baske nou di ke euh, nou pa kandida, men nou vin rozoud problem la konm haisyen, e nou konen ke se nou ki kapade in fwa fwa kon ke retir det nou nan sanila. Pè nan zon sa, e... Paske Moïse aske gen magistrat, senatèk, se pati. Bon, an fèk kèmè mèm gen magistrat, abitè gen senatèk la. Gen senatèk de oui. psal... Jacques, sè l'alien. An sè senatèk. An sè senatèk Jacques, an sè mwen mèm tou msè sè nèk bam. An genèral barè mè pou la, pou msè pase la machin li. Sè gen dè bel machin pou la pase nan la boade fal. E san mè pou machin nab sal, Jacques ito lave pyo! Non fè Jacques ito lave pyo, avè di pou la pase nan troud lo sa vèk bel machin sa yo. a rele et si yon gran chimè. Mou le, ek e map ananje situasyon paske loun ek se zanmou, mbou mba moun e mwen menm sit mbou mba menm, mwen mba gan yabel, mbou mba mbou loun, ek e genel map ananje ou ta, la pochène fwa depi apati apri ou di apri de se ve, senatè apka pase la prebien pou l'soti, pou l'antre ou mbou mba mbou. Mè konan la, eske nou pataka pou se panche sou bo om da fè la pou ansi en senatè ou lè de senatè, paske se pa nan ou li pou l'ta fè ou tè. Bon, an fèt, an fèt, dè dè bagay mwen, mèm pap apil adèl, dè pal depan dè ouais. moun. Se mwen, zon lakay mwen, se mwen fèt, pouf, pou an fri nan zon lakay mwen. Zon lakay mwen apantik, ou pa kè problem, mwen mèm tè ramblèk e koti dè. Pètè, mèm mèm i gè dwa pa gè mwen, ou pa nan mèm dè lè, ou pa sè kè, ki ka pa gè mwen, pou l'fè, ou pa sè kè mwen, si te gè mwen, ki ta fè, an fèt, nou mèm dè pi nou ka edè, mèm ak edè se sa bagay la <coughs> <fait, coughs> e, <coughs> <t 'a coughs> pou jaki tou fè gò se fèm sa nan espas la. Pa di si pou l te fè wout, wè samdou la, pil, asfat, etc. me ou mwen. Pa ka gòn troud lò nan espas la kon sa, pou mot wè pase blin, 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 pi bi... diri ap soti, li gen debèl machin. Ah, a monshe, a e ba vwe. A se defwa gòn seri da isye, yo jòs wè konstwi kaj la, men pou fè kaj la, pou leve botè espas la, fwa wout la fè tout, An jas kontante ou, e tout politis yon gen men mentalite sa. Man mapman de, eske le ou fin chef, gon kote ou pase ou men yo, pou yo tout reflechi men mi jan. Ok? Fe wout la li ekstrememan important. Gon seri de espason, chato, kay, wou kay wout de se kay senaten oh tel, kay depite, wou kay menise tel, kay tel fonksyonel, Ouye, menm sou sa de chak mwa yi, el se se, sou ti rapo, nou yo toujou fè de kabe si yo an premier posisyon. Men wè, ouais, men kose kaj yo, bel kwa kaj. Ouye, menm si kaj la pa telman tro, men map klan sa ma vo, kaj yo grov, gro kaj. Men nan bel, m kapap mette yo a 3%. Pase ke, pou kaj la bel, jen le suppose bel, map klan sa ma kou, fawout la fèt. Sou prale nou bel kaj, epi espas ki pou mene ou nan kaya e la. Se troud lo se la abou. Kaya e sa baga bel? Paske, fok ou t la fet, fok deba ou t yo genye pie palmi, stipie boua, etc. ki pou plante, sa leve bote kaya e la tou. Nan peyida iti, nou kone se penitansye nou plis konstwi. <laughs> oui, majorite kaya se penitansye yo. Eh. Bag en sekirite se penitansye, chak moun nan ti bout prizon yo. Sok, on va ay konsant.

ou est-ce dans bloc là, ou est-ce fait forger, ou est-ce morceau vite, Où est-ce vieux bout de béton? Ou pas, ouais est ce ça coûtait tout comme ça? Façon fait là, où est-ce son masse béton parce que, mon n'a obligé de faire kaila, elle a tout blende en tout, pour qu'elle touche pas traverser. Kaila pas kabel. Et espace tout pour aller dans le elle a pas facile même. Rage, ouab glisse, etc. Moto pas ka monte, mais pour qui ça? Logon, gro biz, li son bel biz, li sepi, wout ki pou men ena biz, li pa normal, trout, lo moun apman ke tombe, la pou apvole, de pou pase la dan sal tak ou pe iti dan. E pa fe bote. Ou kapap met bel rad chen sou, se kom sou sanbeye. Ou bietou met gro pa fin sou, e pi o sal. ou bien belle robe sous, mais côté pour passer pour aller dans la fête, c'est dans de l'eau. Donc, Ou sale, même si en leur propre, en bas, ou sale, ou sale. Bon, c'est vrai que le sénateur est capable de gagner un petit Bon, alors, entrepreneur, c'est ma plaisance ma avant. Quand il y a des espaces où il y a des bars où il y a des fonds de business, ou qu'il y a des gens qui disent, oui, je ne parle pas de l'état, si, je ne parle pas de l'état, mais c'est ma pour raison sa, pour quitter Fatra à monter 17 ou tes, si vous voulez le Fatra, vous ne pouvez pas le marcher.